193 egziste, wi. 192.3, èske sa egziste? Non. Ok, sa pa egziste. Ok? Note mwen, wi. Atik 192-3 pa egziste nan konstitisyon. Donk, le Conseil électoral comprend 9 membres. Sa se lartik 192. Trè byen. Men 192.3 pa egziste. Non. Trè byen, mèsi anpil. Ok. Donk, nou dwe frape lestomak nou, nou dwe fyè de sa nou reprezante kòm nasyon nèg, kòm nasyon endepandant. Ou konn poukisa? Genyen plizyè tès ki fèt sou Ayisyen. Gen plizyè tès ki fèt sou Ayisyen. Gen tès ki mache, gen tès ki pa mache. Madam, mesye, sa pa gen lontan, le prezidan ameriken Donald Trump contre les Haïtiens, contre les Africains et contre Salvadoryen yo. Le prezidan Donald Trump te vle aske chak moun tande emisyon Maten Deba nan miz an kontèks sa a. E pa bliye, Louko Désir, Etazini se yon peyi dimigre e Ayiti anvayi teritwa ameriken an. Li anvayi teritwa dominiken an. Li se yon menas pou Lèzetazini, li se yon menas pou lè Dominiken. Lè Dominiken. Mentnan, jodi an, jwèt Ayiti an se pa yon jwèt piti. Kisa l ye efektivman, madam, mesye? Kisa w wè peyi afriken yo fè? Ou janm wè Afriken pran lari? Salvadoryen yo, èske w wè yo pran lari, Pè Maten? Non. Se sèl Ayisyen, mezanmi, ki bay yon repons pwopòsyonèl a deklarasyon Donald Trump lan. Ebyen, ni o nivo dèzetazini, ni o nivo de la Risi, ebyen, yo vin konkli ke Ayiti a son danje. Ayiti a son danje. Se sèl Ayisyen ka rive souke administrasyon Trump lan, nan fè manifestasyon rive devan rezidans Donald Trump, nan fè manifestasyon nan New York City, nan Manhattan. Ebyen, yo vin konkli ke Ayisyen, si yo antann yo, si yo, paske lapolis kounye a, pou yo bay sekirite, yo oblije ogmante. Yo ranfòse li. Yo ranfòse kapasite yo, yo ranfòse sekirite nan perimèt lakay Donald Trump lan. Paske a nenpòt ki moman, yo konnen ke Ayisyen kapab al fè manifestasyon. Nan New York City, lè Ayisyen t ale Manhattan pou te di Donald Trump, nou pa yon peyi de trou de merde. Se pa de lajan k pa depanse, se pa de lajan k pa pèdi. Gen biznis ki fèmen pòt yo pandan jounen sa a. Donk, konklizyon sou kesyon sa a, la déclaration de Donald Trump, président des Américains. Ok, jisteman, se espri de solidarite, detèminasyon ke chak grenn Ayisyen, chak grenn Ayisyen gen lakay yo. Natirèlman. Tande wi, natirèlman. Ayisyen an gon fòs pou li rele anmwe, Ok. l ap mache, l ap rele anmwe, l ap mache nan solèy, l ap fè tout bagay. Yo rann yo kont ke se pa lame ke nou itilize, se pa fòs zam nou itilize pou nou bay repons lan a Donald Trump. Ok? E se detèminasyon nou, se volonte nou, se solidarite ki antre nou ki vin bay rezilta ke w wè l bay la. Ebyen, yo, an konklizyon, yo klè sou kesyon an, Ayiti se la nasyon la pli pwisant aktyèlman e sou planèt la. E La Risi ap pozisyone l la pou l rantre an Ayiti. E yonn nan bagay ke n pa t konnen, se ke gen anpil gwo politisyen ki pran fòmasyon politik an Risi, ki pa afime yo politikman an Ayiti, paske depi lè yo kite La Risi an, Etazini pran nèg yo, li jere nèg yo pou yo pa foure bouch yo nan politik nan peyi Dayiti. Men rezon ki fè ke wè, nou gen de moun la nan peyi a ki trè kalifye, nou gen de moun la aktyèlman nan peyi a ki pran fòmasyon deyò, men pou yon rezon kèlkonk, yo pa otorize pou yo mete vwa yo, pou yo mete men yo nan politik nan peyi a. An nou di, an nou bay la klè ke Etazini p ap janm kite Ayisyen ki pran fòmasyon an Risi a vin involve nan politik an Ayiti. Non, non, li klè sou sa. Ah, li klè. Li klè sou sa. Li klè sou sa. Donk, men sitiyasyon nou. Jodi a se jedi premye mas 2018. E se yon emisyon ke n ap fè pou listwa e laverite. Ok, Ayisyen, jodi a grenn bagay nou gen pou n fè ansanm, se pou n asire n ke pou nou pase mwens tan nan divizyon, nan pale moun mal. Ok? Ann asire n ke n pase mwens tan nan de bagay ki pa enpòtan. Le jou ke n a konprann ke fòk nou pase plis tan nan fè demach pou nou kapab kole yonn ak lòt, n a va konnen ki rezilta ke n ap ka bay chak jou. Sa w ap pale la, ou konnen se la. kochon kreyòl yo mouri an? Non, men koute, se nan analiz la? Men jisteman, men se la tou. Se nan fòs ou, nan rasin ou? Wi, men se la tou, e Pierre Martin Latortue ke entènasyonal la, li jwe nan ou. Se sa. Paske lè li rann li kont ke ou pa ka antann, li pi fasil pou divize yon Ayisyen ke ou ini yon Ayisyen avèk yon lòt, wi. Pa gen kesyon fè gè avè w ankò. Li pi fasil. Yo wè nasyon sa a, rann li mizerab, rann li pòv, yo tcheke tout fòs ou. Kochon an, se te youn nan gwo fòs ayisyen. Yon bagay ki senp. Se t on siman. Chak fwa lekòl ouvè, kèlkeswa fanmi ki vann 2 kochon, li antre timoun li lekòl. Ane a gentan garanti, paske gen jaden deja pou manje. Donk, se apati de la, fòs lan. Y atake vant nou. Yo wè w, epi yo di, a non, kochon an, elimine l. Paske se pou yo rann nou fèb ekonomikman, rann nou grangou. Epi kounye a, ou p ap janm ka batay ankò, ou p ap ka fè solidarite. Donk, entènasyonal la atake w nan senbòl. Se sa! Ou p ap ka fè solidarite kounye a. Ou pa kapab. Paske w grangou. Mentnan, batay pou n mennen la, fò n asire n ke nou pase plis tan, oke? Fòk nou pase plis tan nan gade kòman n kapab solidarize n youn ak lòt. Paske le jou ke nou, je n ta kale pou nou kenbe solidarite sa chak jou avèk yon detèminasyon, avèk yon volonte komin, nan kad yon vizyon komin, m p ap ba nou manti, peyi sa a, se gade y ap gade kijan l ap monte, kijan l ap devlope. E ou konnen se youn nan bagay ki te pli fasil lontan, men se li ki difisil aktyèlman. Wi, men gon bagay ki pase, Pierre Martin. Ou p ap ka kenbe, ou p ap ka kenbe tout tan. Men se klè. Ou p ap ka kenbe tout tan. Men se klè. Ou p ap ka kenbe pèp sa a, jan w ap kenbe l la. Non, men se klè. Ou p ap kapab kenbe. Men se. Gon lè, bagay la ap eklate kanmenm. Non, gon lè w ap vin di, menm si w grangou. Kòrèk. Menm si w grangou, lajan yo vin ofri w li, w ap di non. Se klè. Paske jodi a ou pa ka di non. Ok? Donk Ayisyen, pa met nan tèt nou se nou ki pi mal sou latè. Ki bò? Ok? Kòman pi mal la? Ah non, men koute, M ale Togo, m ale Togo, ou raple w byen, Louko Désir? Ou t al Gine dènyèman la. Ou kòman, ki diferans Ayiti ak Gine? Non men matrakaj k ap fèt la, kote? Mezanmi, gon bagay enpòtan m ap di nou maten an. Semèn sa Dominikani fin anraje. M ap di tout moun ki se Ayisyen k ap tande emisyon sa a, tout sa w wè Dominique ap fè la, li nòmal. Ou konn poukisa l nòmal? Paske. Enterè l. Non sèlman, non sèlman enterè l. Paske Dominiken pè Ayisyen. Men se nòmal. Men se nòmal. Nou te okipe yo. E tèt li l ap. Sètadi ke li nòmal ke w wè Dominiken. E n anvayi yo aktyèlman la. Men jisteman, paske w ap li ke lè w se yon nèg, lè w fò, lè w se yon mango mi, Pè Matè Datout. Se sou ou pou yo voye wòch. Se sou ou pou voye wòch. Nòmal, monchè. Donk, piga nou met nan tèt nou ke se bon n pa bon ki fè ke Dominiken pa vle wè nou. Se vre ke gen de konpòteman ki lèse a dezire, oke, lakay moun yo, oke. Men pa met nan tèt nou ke se bon n pa bon vre. Tout sa Dominikani ap fè la, li nòmal. Ou sa fè l nòmal paske ou pi fò. Paske nou pwisan. Nou si tèlman fò. Konbyen polisye k ap jere Ayisyen la? A wi. Konbyen polisye? Se vre gen derapaj. Se vre, men nan grangou Ayiti ye la, mesye, fòk bagay la ta eklate, definitivman. Li ta eklate. Men n ap kenbe. E se sa k fè w wè, e sa k fè w wè dirijan yo ap woule kò yo konsa. Yo alèz. Paske, wi, paske yo pa konprann. Yo jwenn boulva, anraje. Pèp la pa goumen ankò pou bay grangou. Pèp la jere grangou l la. Li jere grangou l la. Pèp la jere grangou a. Èske w konprann? Ayiti se yon pèp ki konn soufri, se yon pèp k ap swiv, men lè l eklate tou, atansyon. E sa m ap di nèg yo la, jodi a la. Dirijan sa la. Men pa menm dirijan sèlman, Esaïe. Wi. Menm lentènasyonal. Lentènasyonal, wi. Wi. Ki yo, alò, dirijan yo mele avèk lentènasyonal, yo mete peyi a nan yon eta de kras, jiskaske jounen jodi a la, gon ansanm de moun ki pa ka evolye jan yo ta dwe evolye. Men m p ap di yon moun, m p ap ba yon nèg manti. Ret make sa. Pi fon lakay ou. On bon maten, w ap wè sa k ap pase. L ap eklate an figo. On bon maten, l ap eklate an figo. Donk, jodi a, sonje ke Donald Trump, prezidan ameriken, te fè yon deklarasyon, li trete Ayisyen de peyi de merd. Ebyen, maten an, maten deba vin di w ke se pa san rezon ke li te fè deklarasyon sa kòm prezidan ameriken, kòm premyè pwisans nwa, kòm premyè pwisans entènasyonal, e premyè pwisans sou planèt la. Ebyen, se yon tès ke yo t ap fè sou peyi nwa yo, sou nwa yo. Ebyen, tès la pa pase. Nou menm nou reyisi tès la. Paske apati de deklarasyon Donald Trump lan, nou te wè reyaksyon peyi afriken yo. Nou wè reyaksyon Salvador. Ebyen se sèlman Ayisyen ki pwouve ke apati de deklarasyon sa ke li ka ranvèse yon gouvènman ameriken. Sa w al nan figi l. A wi. W al nan figi l Donald Trump. Se sèl Ayisyen ki te oze ale devan rezidans prezidan ameriken an pou di l non, nou pa dakò e nou p ap janm dakò. E yo te anpil. Ayisyen yo te anpil West Palm Beach. Ayisyen yo te anpil. Se sèl Ayisyen ki t ale nan New York City, nan Manhattan, ki t al di gouvènman ameriken an, nou pa dakò. Ebyen, lè n t ale a, enpak bagay. bagay sa fè dans la presse, mesye dam, mezanmi? Dans le monde entier. Enpak bagay sa fè dans le monde entier. Nou gen dwa pa mezire l nou menm an Ayiti, paske dyaspora se dyaspora pa nou. Men sa Ayisyen yo te fè devan rezidans Donald Trump la Palm Beach, West Palm Beach, sa Ayisyen yo te fè nan Manhattan nan pou repons a deklarasyon Donald Trump lan, li fè yon enpak mondyal. Enben, konklizyon se ke yo rann yo kont ke jodi an, se pa zam ke nou te itilize, se pa lame nou ke nou te deplwaye, se te fòs. La solidarite. Se te detèminasyon ayisyen, se te volonte ayisyen, se te solidarite ant ayisyen, enben, ki te bay repons sa a. Enben, sou baz sa a. Se detèminasyon sa k fè pè au monde entier. Jisteman. Enben, sou baz sa a, il y a une peur bleue sur Haïti. Jodi a, tout moun pè Ayiti, pa paske nou se yon move pèp, yo pè Ayiti paske yo konnen ke nou gon fòs, paske nou se yon pwisans. Yo pa konn kisa w ap deside. Yo pa konn ki, e non sèlman yo pa konn kisa w ap deside, yo pa konn kilè w ka eklate devan yo nan figi yo. Enben, batay kont Ayisyen an, batay la pral sere bokou plis. Paske Larisi ap ouvè zèl li, Ayiti jodi a. Lachin, Lachin popilè. Ayiti jodi a enterese Larisi anpil. Lachin ap avanse seryezman. Seryezman. Ok. Mentnan, Etazini p ap kite Ayiti pou Larisi. Etazini pa pral ouvè pòt bay pèsòn moun pou vin pran sa ki anba tè Dayiti a. E la rezon pou lakèl w wè nan moman la, moun nan Plato Santral ap denonse Madan Clinton. Paske Madan Clinton ap achte tè nan peyi a sou non lòt moun. E tè sa yo, se pa pou san rezon ke se tèl kote, tèl kote li vle achte tè a. Paske nan etid jewospasyal la, li wè ke moso tè l vle achte a la, kisa ki gen anba tè a. Donk jodi a se ou menm ki pou konnen kijan pou kanpe. Ou se Ayisyen, fò w toujou leve tèt ou pou gade moun. M toujou di sa isi an nan emisyon Maten Deba. Donk se toujou gade moun nan je. Pa kite pèsòn moun bese w, pa kite pèsòn moun rabese w. Jodi a Ayiti, fò chak Ayisyen fyè de peyi a. Fò chak Ayisyen fyè de tèt li. Sepandan, nou gen dè pwoblèm e m panse ke se ansanm pou nou jere pwoblèm yo. E jodi a, entènasyonal la, l ap jwe sou feblès nou. Paske li pi fasil pou divize yon Ayisyen avèk yon lòt ke ou mete yon Ayisyen ansanm avèk lòt nan kad yon solidarite. Men le jou n a konprann ke peyi sa, fòs li, se detèminasyon ke nou gen anndan nou. Fòs li, se volonte ke nou gen anndan nou. Fòs peyi sa, se enèji ke nou toujou ap degaje pou nou regle sa nou gen pou nou regle. Men le jou n a konnen, n a antann nou ke li enpòtan pou nou kole yonn ak lòt, enben, m p ap ba nou manti, Ayiti gen pou l vini yonn nan pi gwo pwisans nan peyi a, dan le mond antye. E menm jan tou, si nou pa veye zo nou, y ap aneyanti nou kòm pèp. Si nou pa veye zo nou, n ap pèdi teritwa sa a. Ap gon politik migratwa ki pral ankouraje tout Ayisyen kite espas la. Ou pral jwenn dòt peyi tankou Lachili, tankou Chili, k ap ouvri tout teritwa l bay Ayisyen. Y ap di w vini, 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 vini. E nan vini an, ou wè kiyès k ap kite peyi a? Ou wè se de jèn gason, de jèn fanm ki se krèm peyi a k ap kite peyi a. Lontan se pa t moun sa yo te konn kite peyi Dayiti. Donk fò w kale je w, fò w ka konnen egzakteman sa bagay la ye. Oke? Donk maten an, kale je nou. Donald Trump fè yon tès sikolojik sou Ayiti. Le prezidan ameriken, kòm premyè pwisans mondyal, li oze trete Ayiti de peyi de trou de merde, e pa san rezon. Li oze trete les pays africains de pays de trou de merde, se pa san rezon. Se pou l te ka gade kijan n ap reyaji. Enben, repons lan li jwenn li. Li jwenn repons lan. Enben, la konklizyon, se ke jodi a, yo wè ke nan tout peyi sou latè, Ayiti se la nasyon la pli pwisant. E menm Afrika, kote nou soti a, menm an Afrik kote nou soti a, yo pa ka konpare yon Afriken avèk yon Ayisyen. Yo pa ka konpare yon Afriken avèk yon Ayisyen. E menm les Africains le reconnaissent. Jodi a fòk nou leve tèt nou. Jodi a fòk nou gade peyi a. E pa san rezon ke gen dè etid k ap fèt sou Ayiti. Se pa san rezon ke gen dè etid k ap fèt sou Ayisyen. Chak grenn Ayisyen, enben, li se yon potansyèl, donk, pou limanite. Chak grenn Ayisyen, li se yon potansyèl pou limanite. E sa fè ke yo konnen ke lè yo mete Ayisyen ansanm, lè yo mete Ayisyen bò kot lòt Ayisyen, y ap toujou gade konpòteman nou. E y ap toujou anpeche yo rete ansanm, rete solidè yonn ak lòt, paske yo konnen ke depi Ayisyen rete solidè, depi yonn Ayisyen dakò avèk lòt la, yo pa bezwen zam pou yo fè sa yo gen pou yo fè a, pou yo fè sa n rele revolisyon an. Mwen te toujou di sa. La bataille de 1803, le 18 novembre 1803, il n'avait pas, pa t gen kontra, pa t gen papye t te siyen. Se t on mo. ki te genyen antre lèzesklav e Jean-Jacques Dessalines. Se te yon pawòl. Pa t gen okenn kontra ki te siyen, pa t gen papye ki te siyen. Se te yon pawòl tou senpleman ke yo tout dakò, yo aksepte. Chak moun bay mo pa yo, epi chak moun jwe patisyon pa yo. Men sa ki vin mennen a viktwa ki mennen nou a endepandans nou premye janvye 1804. Jodi a, kisa n ap fè avèk endepandans sa a? Se pou n kale je nou, se pou n gade, pa janm pa gade moun nan je. E jodi a, Dominikani k ap fè tout sa l ap fè la, li nòmal. L ap anmède w, li nòmal, paske li bezwen pran sa w genyen an. Mezanmi, pou w anmède yon moun demen maten, se paske moun nan enpòtan. Enpòtan. E menm jan jodi a, emisyon Maten Deba, ou wè gen de nèg k ap anmède nou, paske nou enpòtan, paske n ap pran espas. Pa fèt. Hein, nan bagay ki te vin fèt lòt jou a. Caricom. Caricom. Koute, fòk Ayiti fè yon gwo batay pou anpeche Dominikani vin mete miray sa, paske yo gentan vote lajan yo, prèske 80 milyon pou vin konstwi miray sou rivyè a, baraj la. Men ou pa ka anpeche l. Non, koute. Se lakay yo. Ou ka fè l. Paske gen trete, gen bagay, donk gon pakèt bagay entènasyonal pou yo pa fè l. Ki la pou pa fè. Mentnan, fò nou fè yon batay politik. Diplomatik egalman. E diplomatik, se ak caricom pou fè l. Se klè. Pou bloke Sendomeng. Se klè. Fòk kounye a, gouvènman pa gen moun ki pase anba kay pran lajan nan men gouvènman Sendomeng lan epi pou yo fè l. Men se klè. Sa m vle di w la. E Caricom ki te la a, se te yon opòtinite pou yo te kòmanse batay sa, pou poze pwoblèm nan. Ok, donk Ayiti, Ayisyen, ok, mete granmoun sou nou. Se vre ke nou gen tout kalite pwoblèm, men mete granmoun sou nou. Piga n panse ke nou se de moun la, moun pa bezwen nou, moun pa okipe nou. Non! Tout politik ki gen la kont Ayiti, se paske jisteman Ayiti reprezante yon bagay. Se paske sa vle di kèlke choz. Ok? Tout batay ou wè k ap fèt la kont peyi a, se paske jisteman nou reprezante yon bagay. Nou reprezante yon fòs. Nou reprezante yon pwisans. Men nou menm Ayisyen nou pa konprann sa. Men le jou nou konprann sa, m p ap ban nou manti, rèv la ap vin reyalite. N ap pran ti poz, n ap tounen. Louko, tann mwen yon segonn, genyen yon pwoblèm. N ap pran ti poz, n ap tounen. Beladè. Paske la, il paraît que Moun ki soti nan lame yo, lame, lame, lame a, yo tire yon jèn inivèsite, il paraît que la police arete lame. Alò yon nèg ki nan lame, nan nouvo lame a. Donk fòk nou antre, menm si yon 10 minit fòk nou fè.